10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bonjou, bonswa, chè entènot. Entèfas kontan te lakay ou avèk se toujou sèvitè nou Lens ki avèk nou. Pa bliye ou menm ki bezwen fè yon bon acha nan vil Jeremi, pa neglije kontakte Max Mart. E ou menm ki bezwen bon jan likid, pa neglije kontakte Lens Company. Nou gen avèk nou la belle Flockency epi lòt envite B True Love. Nou te gen avèk nou dimanch pase a. Li retounen sou plato Entèfas. Flockency, kòman w ye? M anfòm wi, Lens. Bonswa. Mwen kontan avèk nou sou nouvo epizòd Entèfas Love. Wi, B True Love, kòman w ye? E nou kontan regenyen w pou yon nouvo epizòd Entèfas. Ebyen mwen anfòm. E mwen salye tout moun. E se yon plezi pou mwen jodi a pou mwen la avèk nou ankò. Ah bon? Chè entènot, e sijè jodi an se yon sijè trè trè enteresan e m panse anpil moun t ap tann li a kè. Se kisa l ye? Se yon ansanm de siy. Ki ansanm de siy k ap pèmèt ou wè ke moun ki nan vi w lan oubyen yon moun renmen w? Menm di moun ki nan vi an, paske m konnen gen anpil moun ki pral swiv, ki pral renmen moun yo plis, e gen anpil moun k ap di a chè, m sot gade Entèfas Love, ansanm de siy yo di m yo, m pa wè yo lakay ou. Bon, Betou, e kòman w wè Entèfas an gwo, kòman w wè Entèfas, èske, kòman w wè show Entèfas la? Bon, an reyalite mwen wè nou ap bouje trè byen, sa fè m plezi anpil. Sitou nou konnen kòman bagay yo ye nan peyi nou, pa prèske gen kote pou ke nou fè sa nou santi yo, degaje sa nou santi yo. Donk se yon bèl inisyativ e m kontan anpil, anpil, anpil. M wè se yon gwoup ki ap evolye e sa fè m anpil plezi. Bon, e chè entènot, e Betou Love kontan avèk nou tou, renmen nou. Men pa bliye ou menm pandan w ap gade show an, pa bliye abòne, like epi kòmante. Se sèl fason ke w kapab ede nou avanse. Flò, e m panse w gen de twa ti mo pou Betou Love, malgre Betou trè trè bèl jodi an. Ok, kesyon pa m pou Betou Love. Depi lè yo envite w sou chanèl Entèfas la, kijan w santi w, sa w santi lè w ap pale? Nan Entèfas, kòman w wè l? Ebyen, kite m di nou, mwen kontan anpil, yon lòt fwa ankò m ap di nou sa, paske mwen pa ka pa di nou sa. E aktyèlman la, m gen moun k ap mande m parapò avèk, mande m te mande pou yo fè ti kòmantè, ede nou avanse. Yo mande pou yo ta fè pati entè sa? Entèfas. Ah bon? A vrè di, nou gen moun ki enterese a Entèfas. Wi, nou gen moun ki enterese avèk Entèfas. Ki te menm mande m èske yo pa ta ka vini tou, paske sou menm lanse a, yo gen anpil bagay yo anvi di. E m panse gen anpil moun, gen anpil moun k ap enterese chak jou pi plis, paske nou pa, jiskaprezan, nou ap avanse pozitivman. E mwen menm, m pa kache pa di nou, depi premye fwa m te vin la, m te santi nou rive sou mwen depi anvan menm nou te mete nou ansanm pou nou te dyaloge. Se pa sèlman Entèfas ki rive, non. Wi, mwen te santi mwen byen, mwen te santi mwen byen e m temwanye sa tout kote mwen pase. Ebyen ou menm k ap gade, pa neglije pataje l, fè lòt moun wè l, paske anpil moun renmen Entèfas, jan ke Betou Love di l. Nou pa neglije, depi w enterese ak Entèfas, se kite yon kòmantè, menm nan kòmantè yo di ke mwen m ta anvi patisipe yon fwa nan emisyon an. Jis nou ouvè pou tout moun. Ou menm k ap swiv nou la, ki nan vil Jeremi, si gen yon kote pou fè bon acha, pa neglije kontakte Max Mart, ki se yon pi gwo makèt ki genyen nan vil Jeremi, ou menm ki bezwen bon jan likid, bon jan detèjan pou rad ou pa blanchi, en, gade pou nou, en, w ap jwenn tout sa w bezwen nan Lens Company. Pa neglije, e Flore, m panse ou gen de twa mo anplis ou te kapab di avèk fanatik Entèfas yo, e ki pa wè w depi kèlke tan, en. A pa fè 3 epizòd ke nou pa wè w. Wi, sa fè nou pa wè m, fanatik Entèfas yo, akoz de lekòl mwen, m pa gen tan ditou, ditou, men jodi an, mwen fè anpil sakrifis pou mwen la avèk nou. Mwen kontan anpil. Bon, jan ke nou konnen, nou apresye nou anpil. N ap pran yon kout poz kote ke nou pral kontinye ak sijè an, nou ki konnen se ki ansanm de siy ki pwouve ke yon moun renmen w. Yon moun kapab renmen w, w ap fè l soufri san ke w pa konn si w ap fè yon moun soufri, en. E pa janm di w peche, en. Pa janm di w pa peche, en. Ou ka fè yon moun soufri san ke w pa janm konnen. Ebyen, chè entènot, n ap retounen avèk ou aprè poz lan. Pa bliye ou menm ki bezwen bon jan likid, kontakte Lens Company. Bon bagay! Guys, sa k ap fèt? E m espere ke nou tout anfòm. E nou konnen ke depi l fè dimanch 3 zè, chak dimanch 3 zè, randevou an pa lòt kote ke sou chanèl Mika 509 lan. Vin enjoy ou avèk Interface Love. Vin konn sa k rele lanmou, vin pale de lanmou, vin konn kòman w kapab jere mennaj ou, ki konpòteman w kapab gen anndan yon relasyon pou relasyon w pa kraze. Ebyen, sa w ap tann jodi an, pa rate randevou an non. Bon, nou kontan retounen aprè kout poz lan e pou n vin debat trè trè bèl sijè sa e m panse ke nou gen envite nou an ki trè trè motive pou li tann e prezantasyon e sa l gen pou l di fanatik li yo. Bon, jan nou konnen l lan, sijè an se ki ansanm de siy ki pèmèt ke ou wè ke swa yon moun renmen w. M pa di yon moun ki te ak yon moun deja, e pou l di ou pa gen ansanm de siy sa, ou pa fè m siy sa, ou pa renmen m vre. Nou pa vin fè sa, nou pa vin kraze okenn relasyon, hein. Bon Flò, e kòman w wè sijè an anvan menm ke nou rive sou Betou Love? Bon anfèt, pou mwen menm gen anpil siy ki ka pwouve yon moun ke ou renmen l vrèman. Ke w renmen l oubyen ke l renmen w? Ke w renmen l, pou demontre moun nan ke w renmen l. Wi, ke w renmen l, ke l renmen w tou, tou sa, brèf. E mwen, m pa prezante okenn siy, hein. Ki diferan siy nou kapab wè, alò, idantifye ka yon moun ki renmen w? E chak fwa w wè siy sa yo e ke ou kapab di moun sa se yon moun ki renmen w. Ebyen, Betou Love. Ikonpri pou ou menm tou. Wi, e tan non. Mwen m pa fè okenn siy, hein. E m genlè pa janm jwenn okenn moun fè m yon siy, e m pa janm jwenn okenn moun fè m yon siy, e ditou mwen menm. Gen bon, gen bagay moun ki renmen m. Chè entènot, si gen, ann ale, ann kite sa pa fè kòb. Wi, Betou, kòman w wè sijè a, e di m de twa siy, e an de twa mo. Mwen menm, se yon trè bèl sijè, e dèfwa gen de moun yo ki pa tèlman aksantye yo sou sa, men renmen yon moun, e tankou m toujou konn di, se yon bagay ki gen yon pakèt pwisans ladan l, li kapab di se pa yon bagay atè. Pwisans menm? Men wi. Ah bon? Chè, nou pa t konn bay sa non. Pwisans. Wi, pwisans. Ah bon? Renmen se yon bagay ki gen anpil pwisans. Sa vle di, e kòmsi m te ka di w non sa l pote a e pa pou dòmi. Sa vle di gen anpil moun la ki swadizan renmen, ki pa renmen pou Ki pa konn si se renmen yo, ki pa konn sa yo ap fè a. Ah bon? Ou menm ki pa konn sa mezanmi kite sa di se renmen ou renmen vre vre. Paske lè ke ou renmen an, ou jis wè ou renmen men ou pa konn poukisa. E di, se kòmsi m te ka di w, ou se e nan yon lanmè ou ye ap fè laplanj epi ou lage w, ou abandone w. Ah bon? Ou wè sa m ap di w lan, ou abandone w. Donk, m p ap kache pa di w sa gen de moun ki pa konnen efektivman kisa ki renmen an, kisa ki lanmou paske e Selon vè youn nan renmen an li pa konsa konsa. Paske youn nan Mwen menm, eskize m wi, mwen m panse mesye fanatik Interface Love yo, yo konn kisa ke li renmen paske depi wap swiv Interface m garanti w se pa nenpòt show ke wap swiv hein. Bon Flore, pale m non, èske renmen w renmen an se jan ke Zaza te di l lan, èske lanmou konn relasyon nan vre? Bon anfèt, pou mwen menm, depi yon moun renmen w wap gentan wè sa. Depi lè lap kotize w la, wap gentan wè si se renmen li renmen w oubyen si se pase li vle pase nan vi w. E si moun nan renmen w, li pa janm kotize w? Se sa, se sa, se sa m Bon, sa pral depan. Ban m plis la, hein. Sa pral depan. Jès li yo ap pwouve w vrèman èske moun sa renmen w. Si w wè moun sa jis vini nan vi w, li jis de pasaj, li vle jis vin pran yon bagay l ale, lè sa ou ka an mezi pou w detekte sa, paske e sa k fè yo di w lè pou w renmen ou sipoze gen matirite pou w ka dekouvri yon seri de bagay kay moun nan atravè fason l ap aji ansanm avè w, atravè de sa l ap di w, w ap gentan wè èske l renmen w vrèman oubyen si l sou blòf. Ok, Betou, etandone se ou ki se prale debat avèk nou plis, kòman ou wè sa? Èske si yon moun kapab wè yon ansanm de siy? Paske ou konnen moun lè ou fèk ap koze ak yon moun, kit ou vin pou rete tout bon, kit ou pa vin pou rete, gon ansanm de estrateji w ap mete an plas, yo rele yo pyèj, y ap mete pou ou, e depi ou pran nan sa la, epi pou yo ka jwenn sa bezwen pi devan. Men ki ansanm de siy sa yo ou menm moun dwe konnen moun ou renmen m vre? Avan tou, m ap di w tankou pa egzanp yon moun ki renmen w men ki pa di w sa. Men ki fason ou ka wè sa? Se yon moun ki toujou prè pou l rann ou sèvis, li toujou la pou ou, tout kote w ye l la, men san jamè di yon mo. Ah, menm jan wi. Tout sa li kapab di w, li kapab di w yon ti bonjou, yon ti bagay ki pa menm, ou pa menm imajine, men ekspresyon vizaj li ka di w sa se yon moun ki renmen w. Fason l ap aji, nan prezans ou, kapab di w sa se yon moun ki renmen w. Le pli souvan tou, moun sa yo, lè yo pa, yo enkapab pou yo devwale w santiman an, se tèlman sa pote yo, li vin rann moun nan vin timid ou, yon timidite ki ekstrèm, kòmsi ki ale an pwofondè, ki pral fè ke moun nan li pa ka devwale santiman. E li tèlman vrè, m konnen yon moun ki te renmen yon moun, li pa t janm ka di l sa. Men jan m ap di w la a, li toujou la pou moun nan, rann li sèvis, fè tout bagay. Ebyen. Gon lè k vin rive, ou konnen li pete goumen avè fi an. Chè entènot, Betty Love vin kote w abite m vin rann ou sèvis, hein. Bon, e tout sa yo se ansanm de siy, hein. Bon, pou fè swit avèk sa Betty, Betou Love sot di talè an. Bon anfèt, pou mwen menm gen plizyè tip de renmen. E pa tout fwa ke yon moun di w li renmen w, li renmen w pwofondeman vrèman. Paske sa ka rive moun nan renmen w, li jis renmen m paske li renmen mach mwen, li renmen bòn konduit mwen, men pwofondeman li pa renmen w pou l ret avè w. Li ka jis di l renmen w paske ou menm si w enterese w, si w renmen avèk moun nan, men pa fòseman kòmsi se renmen l renmen w pou l ret avè w, pou l fonde yon fwaye avè w. Men mwen panse mwen menm majorite koup, majorite moun k ap renmen, sitou an Ayiti, yo pa dirèk. M pa renmen mo fè ditou mwen, yo pa dirèk. Si tout fwa ke ou renmen yon moun, se pou, jan n konn di l lan, se pou de frape. Se vin di moun nan ou m anvi, men tout afè nòmal. Di moun nan ke m anvi frape. Men nou menm nou tèlman pa pran sa, nou menm medam yo, nou tèlman pa pran sa yo nan sans lèd pou moun nan di entèl vin pou frape m, kòman m bagay sa. Men se nou ki oblije pran nan kou sa yo. Nou menm gason nou oblije met yon teknik deyò pou n fè w renmen sa, nou montre w ke nou pral la, pandansetan se la n bezwen rive avèk ou. Epi eskize tou, moun nan gen dwa wè w premye fwa l wè w nan lari a, l pap menm konnen w ni a pent ni a penti, li gentan renmen w. Men lanmou pa gen mal ladan l, li gentan di w li renmen w, m renmen w cheri, bagay, m toujou ap swiv ou poutan e pa vre. Lè konsa m mande w ki kote w ret. Lanmou an pa gen mal ladan l. Ou pa konnen. Ou ka toujou apresye yon moun ou chèche antre nan amitye avè l. Epi, de la etan, ou kapab deklanche yon ansanm de, m pa konnen, dyalòg jiskaske ou rive konnen èske w renmen moun nan, men ou pa ka wè yon moun di jou o landemen ou gentan renmen l. Ebyen, an gwo Betty, ou te vle fè nou wè ke ou ka apresye yon moun jiskaske w arive tonbe amoure de moun sa. Wi, wi, ou ka apresye yon moun, ou apresye moun nan jiskaske w rive tonbe amoure. Ah bon? Mwen m panse ke m konnen gen anpil entènòt k ap swiv mwen k p ap dakò avèk mwen, men kite sa nan espas kòmantè yo di ke mwen m pa dakò, mwen m pou, mwen m kont. E mwen m fin avanse ak ansanm de siy yo non. Paske mwen m ta renmen konn siy sa yo paske mwen gen moun m bezwen al file kon timoun yo. Non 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 non, ou pap vin pran bagay la pou al fè moun ou al bòykote moun yo. Paske ou pap vin pran anba yo epi pou al fè moun nan konnen se sa epoutan se pa sa. Non m pa blofè, m pa blofè gras a Dye non. Yon sèl moun. Trè fidèl hein. Felisitasyon. Ebyen, kisa k pase? Mwen menm, e m gon moun ki renmen m. M pran egzanp la. Men pa menm yon kiyè lanmou m pa gen pou li. Pa menm yon ti pwent kiyè. Pa vin tounen ak kesyon espas veyikil la non. Non, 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 pa non, m ap eksplike yon bagay, men se nan reyalite nou ye. Fò m eksplike fanatik yo bagay yo jan yo ye a. Ok, san filtè, san filtè. Non, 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 fò m eksplike yo jan bagay la ye a. Mwen m gon moun ki renmen m, m konnen l renmen m. Li ban mwen tout posiblite pou m konnen ke l renmen m. Se pa yon moun kòmsi jan m chita avè nou, jan mwen anfas fanatik yo m ap dyaloge kòmsi nou gon espas konsa n konn pale. Men atitid li, fason li fonksyone, jan ke li toujou la pou mwen, montre m ke sa se yon moun ki renmen m. Youn nan premye siy ki fè m konnen ke l renmen m, se paske premye bagay la mwen m pa gon kiyè lanmou pou li. Tout fason m te ka viv avè l, se ta yon bon zanmi m te ka ye pou li. Sa se youn nan premye siy nan ki pou fè w konnen moun sa renmen w. Lòt bagay ankò. Mezanmi pran kaye nou. Pran kaye nou wi. Pran plim, pran nòt. Lòt bagay ankò. Youn, gade, li se youn nan moun depi anvan m met pye m atè sou kabann ki pou mande m kòman m ye nan mesaj. Ah bon? Misye galan, hein? Misye galan, hein? Si m bwè, si m tèl bagay, si m bwè si, si m bwè lòt bò, mennen m, ta renmen mennen m lekòl chak jou, ki toujou la pou mwen. Men lè konsa l pa ban w ti kòl videyo. Eskize m mezanmi, se pa gate m ap gate bagay yo, men m bezwen konnen. Non, m bezwen konnen, se yon efò. Ou pa ka wè yon granmoun ap pale pou w ap koupe pawòl la nan bouch granmoun nan konsa, se pa posib. Hein? Sa vle di se yon ansanm de siy ki kapab montre w ke moun nan renmen w. E gen anpil lòt bagay ankò, se bagay pèsonèl yo ye, an se konsène moun sa m ap di w la ke m pa ka Ou pa vle devwale. M pa vle devwale. Men sensèman, pa rapò avèk fason li ye, se yon moun ki renmen m. Men istwa sa m ta renmen, te mèt sa aprè show lan, e ou eksplike, eksplike m, m pa Non, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. M ap pot kontrandi pou nou, chè entènot, pa byen enkyete nou. Bon, anfen, pou m fè swit, pou m fè swit avèk siy yon moun ka montre w ke ou ka dekouvri nan moun nan si l renmen w vrèman, mwen menm m ka pran, m ka pran yon egzanp, de egzanp sou mennaj mwen, de siy ke, wi mwen gen mennaj. Ah bon? Mwen panse se yon cho. Mwen panse se yon timoun mwen gen la mwen menm. Non, non, mwen gen mennaj, mwen gen 6 an avèk mennaj mwen. Tèt chaje. Bon, anfèt. Cho a gate. Bon, anfèt, non, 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 se pa sa. Ok, m remake anpil bagay lakay li ke ki pwouve m ke li renmen m. Premyèman, etid mwen l toujou ap jennen m. Epi, dezyèmman tou, gen de aktivite m konn ale, de aktivite jenès ke m konn ale, de pwogram, bagay sa yo, li toujou ap di m, la pa bon, la se pa, e bon, e bon kote pou w ale, kote pou w ka pran, kòmsi kote pou ou ka kopye sou yon moun bagay ki bon. Epi li toujou la depi m gen yon pwoblèm li toujou prè. M gen dwa bezwen yon bagay la, m di cheri tèl bagay, li gentan vini, li toujou ap ekri m, lè m fache li toujou ap bat pou l apwoche de mwen. Sa yo pwouve m ke moun sa renmen m vrèman. Ebyen, à vrai dire, si ke w bezwen posede Flore, malgre w ap posede l, anndan ansanm de kalite sa yo ke mete yo sou pye, jis pou kapab konkeri. Nou sonje, nou sonje pawòl ki di pawòl blofè ak pawòl. Ou sonje? Pawòl blofè, pawòl bon moun sanble. Donk nou pa vle nan ti dyalòg sa pou ou pran tout sa n ap di a yo la pou al fè sa non. Epi tou. Non, gras a Dye nou pa blofè nan entèfas. Entèfas nou pa blofè. Epi lè yon moun di w li renmen w, e pa nan bouch sèlman pou w wè si li renmen w. Se aksyon. Aksyon. Se atravè aksyon ke l ap. Sa vle di kounya la yon moun ka vin di yap vin di men bon m di w aksyon. Non, sa vle di lè w di yon moun ou renmen l, fò w pwouve l ke ou renmen l. Ou renmen m, fò w pwouve m ke, fò w pwouve m avèk plizyè bagay. Paske gen repete mo a, men gen mete mo a an pratik la tou. Sa son lòt bagay. Ebyen mezanmi nan entèfas mezanmi genlè se nou 2 gason nan entèfas men sanble se nou 2 ki pa gen moun. Gen Mika Emmanuel bon Pa gen moun, e pa se di, pa gen moun, talè ou sot di ou fidèl. Epi Lens Talè ou sot di ou fidèl. Fidèl a kiyès? Non, fidèl a Dye. Non mezanmi, mwen fidèl a Dye. Ou di yon sèl fidèl. Mezanmi, m fidèl a Dye. Talè ou sot di yon sèl. Talè ou sot di yon sèl ou fidèl. Non, nou pa ka tande. Mezanmi, mwen fidèl non sèlman a Dye, m fidèl a tèt mwen. On sèl. Talè poukisa ou te di on sèl? On sèl, wi, se on sèl Dye. Ah, on sèl. Ah bon. Dakò, mèsi. Mezanmi chè entènot, sijè an trè trè enteresan. Bon, ansanm de siy yo m panse ki trè trè enpòtan. E siy sa yo se de siy depi otomatikman ou wè l kay moun nan, w ap konn moun nan renmen w. Moun nan renmen w, m pa di w renmen w pou l fè vil, moun nan ka renmen w, men l renmen w, li gen yon ti pousantaj renmen ke l renmen w. M pa di l renmen w pou ke l marye, paske majorite moun, sa yo toujou pran pou fo file, sitou fi yo. Nèg a reponn ek moun nan, madan marye m sa ka fèt, bon fi an tèlman kontan jwenn mesaj lan, waw! Pandansetan, epi nèg la se yon gwo bout blofè ki kabre dèyè misye epi l mete misye devan jis pou l di sa. Epi l fin jwenn sa l ap jwenn epi l ale. Mezanmi, nou menm k ap gad la, nòt sa yo, pa pran yo pou n al blofe e jèn medam yo paske nou konnen tout enpòtan. Mezanmi. Epi tou gen lòt sin ou ka wè e ou ka dekouvri kay moun nan si l renmen w vrèman. Depi moun nan renmen w, w ap priyorite moun nan. Sa vle di w ap toujou nan premye pozisyon. Sa vle di si w wè w renmen avèk yon moun, kòmsi lòt moun, sa vle di yon moun ta fè l, ok, pa egzanp, yon zanmi l ta ekri l, de, kòmsi avèk de mo damou, bebe, papi, epi kounye a ou di, a cheri, m wè tèl moun ekri w papi, bagay sa yo. Si w wè moun nan vle fache sou ou, Lè sa a, m mèt di sa yon siy ke li pa renmen w. Men si w wè moun sa a renmen w vrèman, l ap gentan wè se jalouzi w ap fè, l ap mete moun k ap di w papi cheri an, l ap mete l nan wòl li. Sa yo se de siy k ap pwouve. Wi, paske moun nan tou, moun ki renmen w lan tou l ap fè pèdi w. E gen de bagay ki pral rive nan vi an, oubyen, bon, nan, m byen di nan vi an, kòmsi nan fason nou ap fonksyone, yon bagay gen dwa rive konsa, epi ou gade wè nou youn pran yon desizyon. E ke moun nan fè tout sa l konnen pou l rejwenn ou paske li pè pèdi w. Mwen gen yon zanmi m konsa ki te gen yon mennaj epi bagay yo t ap mal mache. Kounye a la kisa ki pase? Li pral renmen ak yon lòt moun men se pa paske li renmen l vre. Se paske fi an vin yon ti jan ap ekate l, Mentnan l al geri l kot on lòt. Men se pa t sa vrèman. Donk, kisa ki pral pase? Li pa vle pèdi fi a. Lè fi a resi deside fè ti pale ansanm avè l la, li ofri l maryaj. E ke yo pral marye. Men, kòmsi, lè yo marye an, te gen dwa pa t marye lè sa a. Men lefè ke li wè li sou le pwen pou pèdi fi an, e ke li mande l maryaj, yo marye. Men mwen menm se sa ke m konnen, yon moun ki renmen yon moun, li pa posesif, menm si se fason ke m di sa. Yon moun ki renmen yon moun, l ap toujou kòmsi admèt pou l gen entèl, men kisa w wè nan moun pa, kòmsi moun nan p ap vle kòmsi pou mete moun nan nan prizon, non. Li konnen ou gen, kòmsi w ka vin di, a mwen m gon sèl moun wi, e sèl ou gen cheri, li di w m kwè e sèl mwen, alòs ou di pa mwen pa renmen w. Li renmen w vrèman. Moun sa a, w ap wè li manke pou kòmsi li pa vle pou kenbe w la, e men l konnen ke gen yon ansanm de dezi, li konn tout, men li konnen yo deja. Epi tou, yon moun ki renmen w tou, li p ap renmen w pa epizòd. Sa vle di a chak fwa ke w gen yon pwoblèm, wi. M poko tande bagay sa, men se pa gen renmen pa epizòd. Sa vle di a chak fwa ke li gen dwa la, li lache, li mande lache, sa vle di li pa janm ba w love la, jan pou l ta ba ou l. Epi li gen dwa ba w dimanch la, lòt dimanch li pa ba w li pa, kòmsi moun ki renmen w lan vrèman chak jou l ap travay pou l vin rann ou pi ere. Sa se yon siy k ap pèmèt ou dekouvri si moun nan renmen w vrèman. Jan ke nou konnen l lan, yon ansanm de siy sa yo ki pwouve moun nan ke l renmen w, e men, Betoulove, Love, e si toutfwa moun nan pa bò kote w, men w renmen moun nan? Kòmsi, kisa w pral fè kounye a, ou p ap ka rann li sèvis, ou p ap ka disponib pou li, men kòman w pral wè kòman w renmen moun nan? Paske gen moun m konnen ki renmen fè relasyon a distans. Wi. Ebyen, ban m di w non. Nou gen Mika Emmanuel, se sa E sa l pase, ya, nou konprann sa, nou konprann sa. Depi sou lè l nou wè sa. Men, ban m di w non, gen relasyon a distans ke moun nan pa janm wè l yon jou. Moun sa yo rive tankou de pijon. M gen prèv wi, vivan wi, avèk sa. Men ou konnen m toujou gen prèv, si se pa eksperyans veki, m toujou gen prèv yo. Bon mwen la, kesyon eksperyans veki sa m garanti w se yon bagay k ap pran gwo cho sou panèl la yon bon jou. Yon bon jou m ka di nou ka konpare sa avèk nou la, nan pale de eksperyans veki, Mennaj li menm vin wè video a aprè, li konnen lap la vin pranl la. Ebyen banm diw non, sa vle di kisa? Depi moun nan yo renmen tout bagay posib. Tout bagay posib depi moun yo renmen. Se pa paske li a distans, m Pòtoprens, m Jeremi, il suffit ke nou mete nou nan yon kondisyon pou ke nou dyaloge. Paske gen de moun ki renmen a distans, se kòmsi moun nan tap viv avèw chak jou, chak minit e segonn. Pa bliye m di w sa deja, m di w konsa se yon bagay ke m konnen, se pa pou di se pale m ap pale, men m konnen sa egziste, gen moun, gen moun ki renmen a distans, ki renmen tout bon e renmen ap fè chimen. Bon, ebyen ok, sa demontre ke pa gen mwayen pou n pa renmen. Pou n di e paske mwen ki fè nou relasyon nou kraze, si renmen ak yon moun, li te a distans w ap kapab renmen avè l. Eskize, konn gon bagay tou, Sa ka rive moun nan renmen w ou pa renmen l, lè sa a relasyon sa pap gen pwoblèm. Fòk se ou menm ki, menm si m gen dwa Pòtoprens, eskize, m gen dwa Pòtoprens, mennaj mwen Jeremi. Pa gen pwoblèm pandan se gason, amou an pa posib. Amou an toujou posib, li pa enposib. Menm si ou kapab toujou pataje yon bagay ak moun nan men pa gen yon renmen ki pral fè, mwen renmen w renmen ki pral fè ke nou ka rive pi devan. Pa gen pwogrè men moun nan ka toujou al nan de relasyon ak moun nan kwak li pa renmen l. Nan sans m ap di an, mennaj mwen gen dwa Pòtoprens, m Jeremi, nou renmen men kòmsi toujou gen diskisyon antre nou, nou toujou ap doute sou lòt, bagay sa yo. Men si m renmen mennaj mwen, mennaj mwen renmen m, bon kòmsi nou chak ap fè lòt konfyans. Lè sa a, lanmou ap fè pwogrè. Mwen pa vle nou dekale. Talè Bedou, talè, talè. Gen 2 eleman ki nan renmen ki dwe respekte. Depi w pa respekte, m garanti w, pa gen relasyon. Premyèman, li rele konfyans. Epi respè. Depi pa gen konfyans, pa gen respè, m garanti w tout relasyon se pou piyay. Gen yon bagay tou wi, ou pa di. Dyalòg. Ah oui, le dialogue, non, le dialogue c'est. Oui, c'est le centre, hein. L'élément fondamental de toute relation est le dialogue. Ya. Depi w gen mennaj, depi w gen mennaj, nou pa chita pou n dyaloge, pou n di men sa k pa bon. Bon, relasyon sa se lave mèsi atè. Wi, paske dèfwa tou gen moun nan sou menm lanse avè w. Gen moun nan, si w renmen avèk yon moun, li pa janm chita pou l pale avè w. Pou l di w cheri kòman w ta renmen m ye? Kisa w wè m te ka chanje nan mwen? Kòman w wè m? Pa rapò a lè nou renmen avè m jodi a, kòman sa ye? Si w wè moun nan pa ka chita, pa menm yon jou l pa janm poze w kesyon sa yo, ou menm, si w kapab poze l yo. Gon sin ankò, wi, m bliye di, eskize, gon sin m poko di. Si w wè w renmen avèk yon moun, toutan l ap fè w fè jalouzi, li fè l pa espre, moun sa pa renmen w, li bezwen bloke kè w. Li fè sa de fason asire. Men moun nan si w wè li toujou ap evite yon seri de bagay, kòmsi si l santi gon bagay sou telefòn nan li pa vle w manyen l, moun sa li bezwen w. Men li wè l pa bezwen w, l ap kite pou kè w bloke. Mezanmi fòk nou konnen pafwa ti jalouzi an, gen moun nan k renmen l, gen moun ki renmen l ki fè ti jalouzi pou li, gen mennaj li k ap fè jalouzi pou li, men konsa tou gen moun m garanti w, ou ka fè l fè yon jalouzi la, Se lè w gade w, lè w gade w, lè w gen bon nanm, ou wè w nan lopital. Non se pa vre, non. Mwen m jalouze anpil, m jalouze anpil. Ah bon, Betty lò fè m konnen fò n fè yon show sou kesyon jalouzi. Ah jalouzi sa genlè, sa se yon viris. Anpil jèn de nos jours malad ladan l. Ya mwen m jalouz mwen fò m fò fenk ou konnen sa lè wap fè jalouzi. Mwen malad. Ah bon. Tèlman fèb avèk disiplin. Ah bon, jalouzi, disiplin. Men e kòmsi mwen se 2 tèm kòmsi ou pran yo met nan tab mwen kòmsi pa twò mache. Depi gen jalouzi èske gen disiplin anndan jalouzi? Gen kisa? Disiplin. Gen moun ki gen jalouzi la, li kraze tout la nèt. Non, disiplin nan ki fason? Ekoute, disiplin nan jalouzi. Banm pran yon ti egzanp ki trè klè. M vini la, la se yon bar pa egzanp, m vin jwenn mennaj mwen avèk yon moun. Pa egzanp, m vin jwenn ni, non, non, non. Epi ou ka chita w bo avè l, ou ka chita w bo sou tab la tou. Ekoute, ou pa bezwen mouri Flò. Ou vini ou jwenn ni, jan w jwenn ni an, ou wè se de moun ki nan yon avanti. Donk ou pa gen dwa di cheri, sesi sela te fè bòlòbò, Ok, ok, m konprann. Ou vini, ou gen la, non, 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 ou pa ka ale, ou pa ka ale. Lè w ale, ou met moun nan nan ti soulye l. Ou vini, ou chita, ou kòmande yon bagay, li met yon po dlo ou bwè. Oubyen ou gentan di, cheri, m ka chita kote w la. Tu vois, avèk anpil, anpil delikatès. M garanti w apremidi sa, si l fè tansyon, l ap tonbe tansyon. Chè entènot, m garanti nou. Men se pa tout fwa ou gen tan pou w fè tout ti bagay sa yo. Mwen menm se. Gen pafwa ou jalouzi a vini. Se lè w gade, ou pral wè. Ou aji yon fason ki biza ou pa t sipoze fè. Tande frè m. Ou kapab tèlman sezi, ou jwenn yon sab la, se lè w gade, ou wè ou gentan pran yon wòch oubyen lè w gen bon nonm, ou wè moun nan lopital oubyen nan koma. Wi, wi. Mwen menm li pa prive lopital pa la. Ou ka sot tonbe la. Non, non. Li pa prive paske m konsa, m pap janm bay moun nan posiblite. Kite m di w bagay. Ok, ok. E li pou wont. Ok, ok. Betty. Oh, Betty love. Ok. Ou jwenn mennaj ou avèk yon moun. Kòmsi m ta di, y ap fè lanmou. Ou menm ou pare. Vrèman vre, ou gen dwa gaye yo tanpere. Men lanmou wi! Ou p ap menm gen tan kòmsi pou w ta al pale a moun nan. Se lè w wè men w nan kòlè. E pa sa w ta fè, men jalouzi an ki fè sa. Mwen menm mwen toujou di sa e m bay tèt mwen defi sa. M pap gen yon mennaj m jwenn li avèk yon lòt fi m al fè stipid avè l. Non, ou pa sipoze fè. Non. M ap fè yon fason pou ke se ou menm pou konsyans ou chita la l ap repwoche w jiskaske w vin di m men sa w t ap fè. Men gen pafwa ou aji a, ou aji a, ou pa rann kont sa. Ou konn ki moman m apiye Betoulove? Depi w aplike l lakay ou, w ap wè. Mwen m apiye Betoulove tou. Men mwen menm mwen di w gen de pafwa ou pa rann kont lè w aji yon fason biza. Jalouzi a tèlman vyolan. Se sa yo rele disiplim nan nan jalouzi. La jalousie rend l'homme méchant. Ou gen dwa aji yon fason ke ou pa t menm atann sa menm. Mwen menm m tèlman pa jalou nan sans lan, m ka vin jwenn ou avèk li kouche la, si pye nou te parèt deyò m pran dra, m se jis, m janti hein, swa galan un peu hein. Mwen menm je suis malade. Malade. Complètement malade. Mwen touye de chantez, bon chè entènot e mèsi anpil, mèsi a ou menm ki te fin gade tout show an e nou kontan anpil dèske m panse ou pral komante epi abòne, like epi pataje e m panse se pa yon dènye fwa ke n ap gen Bedou sou plato avèk nou e epi Flò e m garanti nou te sezi yo prèske manje lè a nan men nou yo prèske konn woule lè a nan men nou bon e m panse Flò gon dènye mo remèsiman e anpil fanatik ou yo la. Bon anfèt m ap remèsye tout fanatik nou yo ki ap swiv nou. E tout fanatik nou yo kap abòne epi like nap vini avèk yon pwochen epizòd pou nou. Bon e tou m panse gen de twa pou pa di a fanatik nou yo. Non pa alò nou tou di nou tou rakonte bagay yo sinon m rete pou m di tout moun mèsi. Mèsi pou jan nou pral ede jèn yo avanse nan fason nou pral like yo, abòne epi kòmante. Mwen menm, jan ke mwen toujou di nou, m ap toujou la toutotan mwen gen posiblite a. Mwen kontan anpil, anpil, anpil. Ebyen ok, Entèfas te kontan gen avèk nou Betou Love sou plato an. Betou Love, Entèfas Love. Oh, men chwa maye, hein. Bon, nou te kontan gen avèk nou Betou Love e m garanti nou show an se yon show wololoy. E se te dezyèm sòti Entèfas Love pou mwa mas lan. Chè entènot, ou menm ki nan vil Jeremi ki bezwen kote pou fè makèt, pa neglije kontakte Max Mart ki la sous domaj bò komisarya. Ou menm ki bezwen bon jan likid pou toujou klere tankou nou sou plato an, e pa neglije kontakte Lens Company pou bon jan likid, bon jan detèjan e pa bliye pòt nou ouvè pou tout sponsor, tout moun ki ta renmen e sipòte travay nou ap fè a. Pandan se tan ou fin la, fin kòmante, ou bezwen fè yon lòt bagay ankò, m garanti nou, rantre an kontak avèk nou swa nan kòmantè yo oubyen kontakte 34 94 82 74 pou tout kontak avèk Entèfas. Bon, fanatik yo, nou te kontan gen yo avèk nou pou yon pwochen epizòd e lòt dimanch.